Mwen plis tou mesye. So, e Mayi Jolikè, so, pa gen okenn nèg ki te konn anyen mesye. Sa vle di ke se m ap deplase, ok? So, se mwen menm ki te pran desizyon m pèsonèlman. Paske sitiyasyon Ayiti an menn, fason m ap viv tou, ok? So, jounen jodi an, m ap remèsye dirijan, prezidan Izolan, pou kote l pran m, e jounen jodi an pou kote m rive. Sa vle di ke se youn nan nèg ki fè anpil bagay pou mwen nan lavi m, ki retire m nan yon geto, m te ka gentan mouri. Men akoz de foutbòl la, jounen jodi an, mwen rive, mwen fè yon ta de bagay ke m pa t janm espere nan vi m. M ap remèsye prezidan Izolan. Prezidan Izolan, so w ap eseye konprann mwen e ou menm tou ou konn kòman sitiyasyon peyi a ye, ou menm k ap fè efò a jèn yo, kontinye fè efò men. So, Bondye ap remèt ou sa. Mwen menm pèsonèlman, kote ke m kite gwoup la jodi an, se sitiyasyon peyi a, jan m ap viv, m mal dòmi, m mal manje. So, se youn nan rezon ki fè ke jounen jodi an m kite gwoup la. Pa bay okenn nèg.